Hello, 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 hello. Welcome, welcome on the live. Today is Monday, you know. It's every Monday, Wednesday, and Friday that we're here to talk to you guys. Tap the screen, guys. Welcome, welcome on the live today. You know it's Monday. Jodi a e lendi. So nou pral pale koze imigrasyon maten an la. Welcome, welcome, welcome. So whoever coming over, tout moun ki vin la, silvouplè, ban m yon ti hi anba live la. Ban m yon ti hi. Hello, just say hello. Comment hello and tap the screen. Don't forget. Hello and tap the screen. Hello and tap the screen. Welcome, welcome, guys. Welcome, welcome, welcome. Tout moun ki anba live la, ban m yon ti hello and tap the screen. It's like di m good morning. So it's easy. You see what I mean? Antre kay moun ou di bonjou, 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 bonjou. Welcome, welcome, guys. Welcome, welcome, welcome. Welcome, welcome. Tap the screen and share the live. Tap the screen and share the live. Welcome, Paradise. Refresh page. Hi, good morning, good morning, good morning. Ok. Ki nouvèl nou gen maten an la? Anvan m vle fè n konprann ke dosye imigrasyon se yon bagay ki trè, trè, trè enpòtan pou nou toujou gen update sou li. Jodi an gentan 5, nou rete 14 jou pou PIP an li menm li antre an aplikasyon. 14 jou pou PIP an li menm li antre an aplikasyon. Don't forget guys, tap the screen and share the live, tap the screen and share the live. Se sèl mwayen, Jean Wilbert, se sèl mwayen pou ka kenbe live la up and then like share it to everyone. So tap the screen and share the live. Thank you, Paradise, for the flower. We're not here for that, but anyway, thank you. Eddie, get out of there. Yeah. So we are here to talk about like immigration services, everything about immigration services. We are here to talk about it. Yeah. So, ou konnen live lendi, mèkredi an, li pa pran anpil tan li menm. So, before 12 o'clock, we have to end up. So, plis ou pataje, plis moun ap okouran ke nou live. Lè moun okouran nou live, n ap gen plis moun pou nou pataje enfòmasyon, plis kesyon et autres. Thank you, Paradise, for sharing the live. Yes. All right. Maten an la, nou ansanm avè w pou moun ki pase sou fwontyè yo avèk moun PIP yo. Moun ki pase sou fwontyè yo, kisa m vin di nou maten an la? M vin di nou ke li enpòtan anpil, ou menm ki pase sou fwontyè, ki soti Brezil, Chili, Meksik, oubyen ou sot Sendomeng dirèkteman, ou antre Meksik, ou antre sou fwontyè, sa m pral di an konsène w. E ou menm ki konnen yon zanmi w ki fè wout sa, yon zanmi w ki fè zòn sa, m ap mande w pou ba l enfòmasyon sa, voye live la ba li, paske li enpòtan, li enpòtan anpil pou l okouran de sa n pral di an la. Ok? So, ou menm ki pase Brezil, Chili, ou menm ki pase sou fwontyè a, sa m pral di an la trè, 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 trè enpòtan pou ou. Sa m pral di an la trè enpòtan pou ou, pou w ka swiv konsèy sa m pral ba ou an la. Paske sa k ap fèt la la, Se moun ki okouran ki pou ede yon lòt moun ki pase sou fwontyè a, ki nan nesesite a, pou li jwenn an reyalite an e li menm pou l ka aji selon an modòd yo. Ok. Kòm nou pa gen anpil tan, jan m di an, si nou pa pataje, se mezi nou menm k ap gen enfòmasyon ki anba live la. E pa gen moun ki di m hello, pa gen moun ki di m bonjou pandan n vin la. Mezanmi, kòman nou ye konsa? At least ou ta di yon ti kout bonjou anba live la. Ann ale. Yeah. Ou menm ki pase sou fwontyè, ou menm ki soti Meksik, Nikaragwa, oubyen ki fè tout zòn Amerik di Sid lan, ki pase sou fwontyè pou antre Etazini an, sa m pral di an konsène w. Lè w ap antre a, yo ba w 4 dokiman, 4 papye plis I-94. Ok? So, lè yo ba w 4 papye plis I-94 a, pa gon papye nan, m kwè paj 2, e paj 3 pa vo anyen, m kwè paj 2 a, li di w ke ou gen randevou nan kot. So, nou tout konnen sa m ap di an la, nou gen randevou nan kot petèt 2025, 2026, 2028, pe enpòt dat li ye a. So, gen yon rezon byen sèten ki fè yo chwazi voye, yo chwazi voye randevou lan byen lwen konsa. Paske pa bliye, lajistis lan avèk moun kòt yo, yo aji, yo aji selon òd prezidansyèl yo. Sa vle di, si toutfwa nouvo prezidan pa favori avèk imigran, li ka annik deside l di jij yo koupe tout randevou ki genyen devan kot oubyen tout moun ki gen randevou devan kot, cancel. Kisa sa vle di, Benji? Diplo Brain Services, poukisa ou di sa? Men m di sa, se paske gen posiblite pou sa fèt. E ou menm ki Ozetazini, ki pase sou wout sa, li enpòtan pou konnen 2 bagay. Premye bagay ou gen pou fè la, nan moman n ap pale an la, se bay verifye dat kot ou. Nan moman n ap pale a la, se bay verifye dat kot ou. Anpil moun ap pran nan katchaboumbe, kote ke y ap ranvwaye dat kot yo. Se swa yo avanse l vin pou pi bonè, oubyen yo voye l pi lwen. M pa konn si w konprann sa m ap di an. Si toutfwa ou bezwen m repete, poze kesyon. Yeah. So, sa ki enpòtan se ke yo pa e yo avanse, gen moun yo avanse dat kot yo, e imigrasyon se sèl bagay ou pa janm fè. Pa janm, pa janm, pa janm, pa janm, janm pran san m pou m di l, miss yon kot randevou. Pa janm rate yon randevou kot, paske imedyatman ou rate randevou kot lan, kot lan jije ke ou pa ba l enpòtans. E l ka pran nenpòt desizyon dèyè do w ki rele fòfè. An dwa yo rele sa fòfè. Depi ou pa prezante, ou pèdi. Yo ka deside pou yo fè nenpòt bagay kont ou, yo ka deside cancel w, yo ka deside kontinye avè w. Titi Fanm Ti Jan, welcome. Yeah. Thank you guys for the follow. So, yo ka cancel randevou lan nenpòt lè. E asla, m pa ta renmen youn nan nou k anba live mwen an, youn nan nou ki kliyan mwen, oubyen youn nan nou ki customer mwen, oubyen youn nan nou ki ayisyen, ta rate yon randevou kot. So, be aware of that, tcheke randevou kot nou. Ou pa ka fè l pou kò w. Ou te mèt te kou, jan moun yo di an, ou konn pale anglè, ou ka manyen òdinatè, ou ka fè this, ou pa ka tcheke l pou kò w. Se bay tcheke randevou kot ou pou konnen si dat kot ou avanse, si dat kot ou rekile. Ok? Paske si w rate randevou kot lan, y ap deklare fòfè, ou ka sou depòtasyon imedya. So, se ou menm ki pou konnen kisa w dwe fè e kijan w dwe fè sa. Ok? So, sa se premye bagay m te gen pou m te di nou pa rapò avèk dosye imigrasyon an. Dezyèm bagay mwen gen pou nou jodi an la, m ap mande pou nou tape ekran, mezanmi, tape ekran epi share the live. Tap the screen and share the live. Tap the screen and share the live. Yeah. Dezyèm bagay m gen pou nou jodi an la, li plis gen rapò ansanm avèk dosye. Yeah. Li plis gen rapò ansanm avèk dosye moun ki antre sou bay e sou fwontyè yo tou. Men, se kisa li ye? Ou menm ki te di lè w ap antre sou fwontyè a, w ap antre pou yon lavi miyò. Si yo te ba w posiblite pou w fè azil, yo ba w posiblite pou w te vin mande azil sou teritwa ameriken an. Anpil nan nou, nou vin la, Nou gen mete de jou travay, nou pa fokis sou sa. Nou mete de jou travay, koze azil lan pa gade nou. Koze pou n al voye papye nou ale nan imigrasyon an vin sanse vin pa enpòtan pou nou. Pa gen pwoblèm, li pa enpòtan pou ou, men gon sèl bagay pou gen, pou konnen, se ou k ap peye konsekans lan pi devan. Li pa enpòtan pou ou, pou voye l ankò, pa gen pwoblèm. Men, konsekans lan pi devan. Lè w al nan devo, w al nan kot lan, si ou pa gon dosye azil anndan pou kenbe sou tè a, lè yo pran desizyon, ou ale. Lè m di yon moun, ou fè azil, ou fè tps. Ou fè tps, ou fè azil. Paske si w pa fè l, se ou menm ki ap nan katchouboumbe an, e ou k ap tonbe nan twou an, se ou k ap nan sitiyasyon an. Ou pa pè depanse 5, 3, 4, 5 mil dola pou fè fèt ou, pou achte yon designer, yon mayo, chemiz, tenis, chèn met nan kou w, e mete mont nan ponyèt ou, men lè pou regle dosye imigrasyon, o wa gentan. On moun envite w nan yon fèt la pou 2 jou la, ou te gentan mete l nan kalennde w lontan pou te jwenn, pou te jwenn, pou pa pèdi jou fèt la. Pou al enjoy, bwè, danse, chante. Men lè pou regle bagay serye, ou pran tan. So, pran tan, pa pran tan, guys, se ou menm ki pou konnen ki sa k bon ak ki sa k pa bon pou ou. Ok? So, jan m di w lan, ou te antre sou fwontyè pou yon rezon, lè w ap soti, oubyen lè w antre a, lè w ateri a, ou degaje w pou mete 2, 3 jou travay la, ou fè yon ti kòb, se al mete dosye w anndan. Paske, sa k ap vin pita yo di anpil. Sa k ap vin pita a tris anpil. So guys, li enpòtan pou nou youn di lòt, ede yon zanmi w jwenn enfòmasyon yo, pataje a zanmi w enfòmasyon yo, voye je sou zanmi nou, tcheke sou yo, fè make sure ke dosye yo ale dwat. Make sure ke dosye yo tonbe nan kote yo dwe tonbe a. Paske anpil nan nou, guys, ka fè erè san rann kont. Paske l'erreur est le domaine de l'homme. So, ou ka fè sa w vle. Ou ka fè erè nenpòt jan, nan nenpòt sitiyasyon. Men yon sèl kondisyon, se ou menm ki pou met tèt ou an plas pou konn kisa w dwe fè. M pa t vini pou m live anpil tan, m te vini pou m live pou m di nou ke dat imigrasyon yo ap chanje. Randevou kot moun yo ap chanje. Ou pa ka di ou pa t gen randevou kot. Moun ki gen randevou kot yo, dat yo ap chanje. Yeah. Tout moun ki gen randevou kot yo, y ap chanje nan moman an la. Please guys, silvouplè, silvouplè, verifye randevou kot nou. Verifye dat kot nou. Men m konnen m pa fè live plezi, m pa fè live pou batay, m pa fè lòt bagay, live sa yo. Men sa ki enpòtan se randevou kot lan guys. Randevou kot lan. Depi w rate l, gen anpil bagay ou p ap kalifye pou li. Depi w rate randevou kot lan, gen anpil bagay ou p ap janm kalifye pou li. Paske imedyatman yo retire w. Thank you Martin. Imedyatman yo retire w nan lis moun ki pral nan kot yo. Se pa dosye a ou close. Ki di ke ok, yo adjude ke ou fè tout sa ki genyen yo te di w ap fè lè w rantre yo. So jere sa. Depi jij lan pa deside sa pou l di w case ou an close paske w gen TPS, case ou an close paske w fè azil lan, jan w te mande l lan, pa gen pwoblèm. Men imedyatman tou ou fè l, ou voye, ou di ou ap fè azil, ou pa fè azil la. Oubyen tou, yo chanje dat kot lan, ou pa okouran, paske sa pa enpòtan pou ou, se al pran plezi ki enpòtan pou ou. Se al pran plezi a ki enpòtan pou ou, pa gen pwoblèm. Ou fè azil pou moun Ayiti. Si moun nan antre sou fwont, si moun nan antre isi, wi. Men depi moun nan Ayiti dirèkteman, se ajans an ONG yo ki pou jere azil li a. Yon segond. Diplo Border Services, how can I help you? Anfòm wi, ou menm? M t ap fè, m ap fè yon live la, m ap bay kèk enfòmasyon. Ou bezwen m ijan? Si ou non l pa soti nan lis moun ki pou vwayaje, sa ke yo ka jije ke dosye l lan gen fwod ladan l tou. E ou gen nimewo resi yo, tout bagay, aprè live la m ap ka jere w. Ok. Men pwoblèm nan. Men pwoblèm nan lè w pale moun yo pa tande. Yo diplike dosye yo, dosye Biden nan fèk kare ap fè efè. Yo diplike dosye yo, kounye a yo fin diplike dosye yo, yo jije ke dosye yo gen fwod ladan l. Men maten an la, men depi dimanch, depi samdi moun y ap bat pou yo vwayaje nan èpòt la la, yo pa ka vwayaje. Depi samdi y ap bat pou yo vwayaje, yo pa ka vwayaje. Men maten an la, yo ba yo randevou, men lè moun nan fin tcheke l fè tout bagay, yo jwenn non l nan lis moun ki pa gen dwa vwayaje, malgre l gen otorizasyon de vwayaj. Èske w tande koze? E sa fè m toujou di, Ayisyen gon sèl bagay li fè. Depi l pa, depi yo pa ba l règ a swiv, li fè sa l vle. Nou menm, nou menm Ayisyen, nou toujou, nou fè bagay yo nan fason pa nou. Depi yo pa ba nou règ pou n swiv, nou jije, nou fè sa nou vle. Nou jere jwèt la jan nou vle, nou batay jan nou vle. Menm sou highway a la, ou di moun nan 45, lefè ke l voye je l, li pa wè polis, li pouse l 80. Li lage, l ap pete kouri. Men dosye a la, men yon kliyan fèk rele m la. Moun nan kalifye, l otorize pou l vwayaje, l tout bagay. Depi samdi lè l ap monte desann nan èpòt la, non l pa t janm gen anyen. Maten an la gen yon ti vwayaj ki kòmanse ap fèt. Gen 2 liy moun. Gen 2 liy moun nan èpòt la. Tout pou vwayaje maten an. Nan moun yo te ranvwaye yo. Ralphy. Welcome. Men at the same time, malgre moun nan gen otorizasyon vwayaj li, yo kanpe l kanmenm. Paske koze fwod pa nan jwèt avè w. Depi yo jwenn ou diplike, oubyen moun ki te jere dosye w lan, li deranje w, menm jan gon nèg m tande la, li mete li mete nimewo telefòn li nan mitan, nan 2000 aplikasyon. Grenn yon sèl grenn nimewo telefòn nan. Nan plis ke 2000 aplikasyon. Nou renmen bagay ki cheap, nou pa renmen moun k ap ede nou. Epi moun k ap ba nou bon, k ap ede nou a tout kè l lan, e li menm nou pa fè konfyans. N al jwenn lòt moun. N al tcheke lòt moun. Ebyen lè n tcheke lòt moun konsa, nou deranje tèt nou tou. Paske nou bay enfòmasyon nou bay nenpòt moun. Nou voye enfòmasyon nou bay moun nou vle. E pa bliye se sosyal, se kat travay, se adrès lakay ou, se citizenship ou, se tout lavi w ba moun nan. Pou sove lavi yon grenn, yon grenn, yon grenn sitwayen ayisyen. Pa gen pwoblèm. M apresye sa. Men an menm tan tou, nou pa kab voye l tout kote. Nou pa kab lage l tout kote. Nou pa kab deranje bagay, nou pa kab, nou menm ankò n ap eseye ede moun nan, epi n ap touye tèt nou. N ap fouye tèt nou nan twou a san nou pa rann kont. Non, li pa fè sans. Li pa fè okenn sans. But li enpòtan tou guys, pou n konnen sa, se bon, kòm fòk nou pran nan dlo cho pou n ka, lè nou wè dlo frèt pou n ka kouri, se modèl chat la nou aji. Men, pa bliye tou, lè n ap fè yon bagay, fò nou fè bagay yo selon lalwa. Se vre nou se Ayisyen, nou pa respekte okenn règ, okenn lwa, okenn prensip, men an menm tan tou, se moun sa se kòb y ap fè. Yeah, of course. Of course. Y ap deranje w tou. Ou pa, an di moun nan fè yon dosye pou ou, ou pa gen aksè a dosye a. Li ka gen nenpòt konbyen moun li mete nan dosye w lan, fè tout dosye yo lou. Li chaje moun anba dosye w lan. Se fòk nou jwenn moun ki ka fè travay yo an nan transparans. Kote ke moun nan fin fè yon travay pou ou, ou ka monte sou, ou gen aksè avèk account ou, ou monte w al verifye, ou monte w al gade, ou gen aksè a kòd ou, Ou ka fè sa w vle ladan l, ou ka retire moun, ou ka remete moun. Ou konprann? Nèg dan krab la. Yeah. So, li pa, li, e fò, e nou, e konsa pou nou jere bagay yo. Men lè nou, lè nou, lè nou antre nou ba yon moun jere dosye pou nou. Epi nou pa gen aksè a dosye a. Nou pa konn kòman dosye a fèt. Nou pa wè dosye a. Nou pa this and that. Ban m yon segond, guys. Hello? It's okay. Of course. Gade pou wè si w pa nan pati pwomosyon instead nan pati primary an. Gade vire gade anlè a pou wè. Yeah, you gotta go in the primary instead of the promotion. E verifye pou wè si w nan inbox oubyen nan sent. Li la wi. E gade nan junk email pou wè. Wait, let me do another thing. Let me resend the code. Yeah, let me do it. Let me do it again. Okay. Empty. Oh my gosh. Guys, don't forget, tap the screen, share the live. By the time I'm checking, I'm helping a client right now. Check, tap the screen, share the live. Tap the screen and share the live. Verifye pou wè si yo pa voye l kounye a nan. Okay, let me check it. Refresh li. I'm just refreshing. Yeah. Tap the screen, tap, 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 tap. Jan m di w lan, voye live la bay 15 moun. Mèsi, Maxime, paske w fè sa. Voye live la bay 15 moun. Hello? Pandan m ap refresh li, genlè m tou refresh ou tou. Ou tou refresh mwen tou, wi. That's funny. Yeah. M pa konprann anyen, m pa jwenn okenn email. Gade pou wè si email ou a pa full tou. Yeah, li ta sipoze make l full, li pa menm make ke li full. Ok, men sa w ap fè. Etèn, sou laptop ou ouvè l? Li byen ouvè sou laptop la, I think so. Non, sa pa ka ba l pwoblèm. M ta pral di w eseye etèn. Yeah, m ta pral di w eseye refresh telefòn nan nèt, etèn li relimen l. Etèn li refè l. Ok, ban mwen fè sa. Yeah. Dakò. Yes, guys. Sa m vle fè n konprann nan mwen menm, maten an la, paske aprè midi an m pral fè yon live la, e sou live SBA, e pou moun ki fè biznis. So, paske gen yon pakèt grant la nan sistèm nan yo fèk lage la. E pou moun aprè midi an la, e pou moun biznis, nou pral fè live la. Pou bezwen pran loan, pou biznis ou mache. Yes. Bon, yeah, ban m tounen avèk koze e fwontyè a. Guys, nou menm ki, a ki lè m ap fè l? 3 zè, 3 zè oubyen 4 è. Yeah. M te vle fè live sa maten paske maten an la m gen plizyè moun ki yo chanje lè kot yo. Paske yo te gen kot 2028, epi li di, apre m fin poste yon videyo sou TikTok la ki di pou nou, e pou yo verifye lè kot yo, li bay verifye lè kot li, efektivman yo voye l pou mwa d'oktòb la la. Yeah. Fò nou di sa banm tou. Pa m pa t vle kenbe, sa fè m pa pataje, m pa t pataje l a moun ki sou paj mwen yo, paske m pa t vle kenbe live la pou anpil tan jodi a. Ay, lè moun yo monte vwè m, yo monte pa pil pa pakèt, yo pa vle kite m ale non. M te jis vle pase bay enfo sa, paske m pa ka fè videyo pou m kite l sou TikTok la konsa konsa. Paske m dwe fè li yon fason. Bon, Choubè, m pa vle e pou m kite l, pou m kite l sou TikTok la paske yo konnen gen, li gen mo kout ladan, li gen yon pakèt lòt mo ki pa respekte community guideline nan. So m pa vle sa deranje. E sa fè m pa, m te gentan fin poste l, yo ban li. So m di ban m fè live la pito pou m ka enfòme moun yo sa ki gen, ki sa ki gen nan moman an la, se pou yo degaje yo, verifye dat kot yo. Degaje yo, verifye dat kot yo. Paske si nou pa verifye dat kot nou, guys, se nou k ap nan mera. M ap redi nou l ankò. Si nou pa verifye dat kot nou, se nou k ap nan mera paske konnen ke kot imigrasyon, kot e sistèm lalwa menm, li pa nan jwèt a pèsòn. Ou ladann, ou ladann. Ou tou, ou konnen, ou respekte tout sa ki dwe fèt pa A plis B. Jan w wè nan fòmil matematik lan, li di w A plis B o kare a, li ba w yon sèl fòmil lan, enben menm bagay la li ye tou pou lalwa. Lalwa pa nan jwèt avè w. Ou fè des, w ap peye des. Se swa w jwenn avantaj lan, oubyen w peye konsekans lan. Konprann? So pa gen jwe, pa gen benyen kache lonbrit la. Pa gen benyen kache lonbrit, se dirèkteman sa w fè a e l ou jwenn. Konprann? So, moun ki pase sou fwontyè yo, mezanmi, m priye nou an gras. Verifye, verifye dat kot nou. E li pa bagay ou ka al verifye. Ou menm si w te konn òdinatè tankou rat, ou pa ka verifye l pou kò w. So anyway, fòk ou jwenn yon moun ki pou verifye pou ou. Ok? So, ou menm tou ki kalifye pou TPS, pa pran tan. Paske TPS la li menm se trap de li ye, e yo pa reponn ou jodi pou demen. So, si yo pa reponn ou jodi pou demen, li enpòtan ou menm pou ka voye TPS ou ale byen bonè. Paske sa ka rive ou fin fè TPS la la, yo reponn ou nan yon mwa. Sa ka rive yo reponn ou nan 3 semèn. Gen moun yo reponn li nan 2 semèn. Ok? Men an menm tan tou, gen moun tou yo pran anpil tan avè yo. Depandaman de kilè w voye l, e nan mwa out lan la, moun k ap refil yo pral voye anpil, paske yo gentan ekspire nan men yo depi 3 out. Ok? Jodi a 5. So, nan moman an la, sistèm nan pral blòk nan men yo, tèlman yo pral jwenn moun k ap renouvle ap voye ale. Ou menm ki fèk kalifye, se pwofite jodi a. Paske gen moun mwen konnen, m fè 4 jou anvan m voye dosye sa ale. Chak jou m eseye l pa mache. Chak jou m eseye l pa, sistèm nan blòk. Tèlman gen moun ki sou li. Chak jou sistèm nan ap crash. So, si l ap pede crash konsa, so, ou liye, ou fòk ou konprann ke ou ka pral voye dosye w la ale, ou panse l ap rive imedya, l pa rive imedya. Anpil moun tou ap jwe sou fee waiver a pou yo pa peye leta, pou yo pa peye leta, paske gen anpil moun ki kalifye pou fee waiver, so pou ka jere sistèm yo an byen fasil. Mwen fè yon kat travay, mwen pa jwenn li, imigrasyon di livre l lapòs di m yo mete l nan adrès mwen, mwen pa jwenn li. M te di w sa dènye fwa wi brother. Depi se pa erè leta li ye, e refè pou refè l. Si se te erè leta, kòmsi li lapòs pa t di l resevwa l, e kòman di, li te gen erè nan non w, li te gen erè nan dat de nesans ou, so ou pa t ap bezwen refè l. Ou t ap just mande koreksyon pou li. Yo t ap ba w yon nouvo kat. Men depi yo te gentan soti l, yo mete li poste, so yo pa jwenn li, se swa gon erè nan adrès lan, oubyen yon moun deplase kat la, oubyen yon moun pran l pou ou, oubyen yo depoze l, yon lòt moun pase l retire l. So nan ka sa, leta pa pral fè anyen pou ou gratis, so se ou k ap oblije refè l. But, si ou gen benefis leta, tankou food stamp, ou gen MassHealth, si w Massachusetts, si w Florida oubyen nan lòt state yo, ou gen Medicaid, oubyen Obamacare, oubyen lòt sèvis, lòt bagay, ou nan shelter, ou nan TANF, ou nan SSI, ou nan Section 8, tout sa yo benefis leta yo ye, ou gen posiblite pou gen fee waiver a. Kisa ki fee waiver a? Fee waiver a li menm, li se mwayen pou ou pa peye frè leta yo. But ou peye frè biwo yo. Ok? So leta pran san, leta pran swen, li di w ok, li konnen ke ou pa rantre anpil kòb, ou nan yon financial crisis, oubyen ou gen, e ou ki head family an, e ou k ap peye tout bill nan kay la, pèsòn lòt moun p ap travay, si w pa gen kòb pou voye kòb la ale, e sa fè yo sipòte w pa rapò avèk sa w ap fè a, yo ba w food stamp lan, yo ba w ti cash la, pou w ka jere tèt ou. Thank you, Ariel. So, as for that, li enpòtan ou menm ou jere tèt ou, y ap peye ou pou leta peye tout bill sa yo pou ou, epi baton chokola ou jwenn kat travay ou. Epi lòt bagay m ap di ankò, ou fè kat travay la, verifye adrès yo. Non e ri kote ou rete a, gen nan tout state yo. Ok? Menm jan nan Massachusetts, gon, m ka pran egzanp, Mason Street. Mason Street, nan chak vil nan Massachusetts gon Mason Street. Si w pa mete ki city li ye, yo ka voye l nan nenpòt. M sonje gon moun k ap envite m nan yon fèt, li ban m adrès li, m pull up. Lè pou m pull up, m rive, m wè li, e li 25 minit avè m. M di, bre! Lè m rive, ki bò m rive, m al end up, m al end up jis bò lanmè. Ou konprann? Paske li, sa l pa t jije, li pa ban m zip code, li pa ban m non city an. M annik, lè annik voye kòmansman adrès lan pou mwen, m klike ladan l, m mete l sou map. E te premye fwa m pral lakay moun nan, so, e pa, depi w wè moun nan voye yon adrès pou ou, e ladan w ale. Ebyen, menm jan lapòs tou, lè l ap voye yon bagay pou ou tou, se, e pa lakay li. Adrès ou mete a, e la l pral depoze l. So, se ou menm ki pou konnen, èske se bon adrès lan, èske l verifye, èske moun k ap fè l la pou ou tou, li pran san l nan sa l ap fè a, paske m pa konnen, m pa pral di sa m pral di a. Anyway, sa ki pi enpòtan se fè sa n ap fè a byen, paske menm jan w pran swen sante w, w al lopital chak lè pou fè check-up, pou fè fizik ou, pou gade kòman w ye, kòman sesi, kòman sela, enben, nan dosye imigrasyon tou, se menm bagay. Ok? Menm jan ou jere tèt ou byen, se konsa pou pran swen papye w yo tou. Tout tan ou poko gen ti, ou poko gen paspò a, si w bezwen l. Ou poko gen kat 10 an, si w bezwen l. Se make sure ke ou jere tout sa w gen pou jere. Sakrifis ou dwe fè, ok? Menm jan w ap mete, w ap fè sakrifis pou pa dòmi nan lari a, pou pa nan shelter, pou pa homeless lan, se menm jan pou fè sakrifis tou, pou pa dòmi deyò tou, nan bagay imigrasyon. Paske ou ka homeless nan imigrasyon. Ou ka immigration-less, wi. So, li enpòtan kounye a pou ou menm ou jere tout dosye imigrasyon kòm sa dwa. Ok? Gen moun m konnen, yo gen green card 10 an nan men yo. Men yo still gen sosyal, kat travay la nan men yo. Lè yo t ap ba yo kat travay la. Guys, gen kote n ap rive yo p ap pran l nan men nou. Paske y ap panse, lè yo gen so, paske sosyal yo diferan. Lè sosyal la pa fèt pou travay, li gen yon so sou li, ki wouj. Lè sosyal la yo otorize w pou travay, yo ba w yon so nwa sou li, ki di w work only. Imedyatman ou gen rezidans, ou dwe chanje sosyal sa. Menm jan lè w vini sou viza w la, ou ka fè yon sosyal pou al lopital, pou al fè bagay la, yo make not working, no, or not authorized to work avè l la, ki gen yon so wouj sou li a. So lè w vin gen kat travay ou, oubyen ou fè kat travay ou sou I-94 oubyen whatever, sou ki sa, sou ki baz estati ou fè l la, ki petèt tanporè lan, yo ba ou, ann di sou azil, sou TPS, sou I-94, sou VAWA, li ba w yon sosyal ki gen yon kat sosyal ki make, ki gen yon so ladan l ki make authorized to work only. So, imedyatman, imedyatman, thank you, thank you Tati, thank you. Imedyatman ou wè ou vin gen rezidans ou nan men w, ou dwe chanje sosyal ki di authorized to work only an. Pou vin gen sosyal rezidans lan. So, lè w fin gen sosyal rezidans lan, ou pa bezwen chanje l lè w vin citizen. Sèl sa. Paske imedyatman ou gen sosyal rezidans lan, yo retire so a sou li, yo ba w sosyal clean, klè, pou w ka konnen ke moun sa li gen rezidans. E sa fè menm jan tou, kat travay yo, chak kat travay gen kategori pa yo. Ou gen kat travay sou I-94, li gen yon kategori ladan l. Ou gen kat travay sou azil, li gen yon kategori ladan l. Kat travay Biden avèk kat travay I-94 yo, e menm bagay la yo ye. Ok? So yo gen menm kategori ladan l. Ou fè kat travay pandan ou aplike pou rezidans, li gen yon kategori ladan l. Chak bagay gen kategori pa yo. So, lè w di m, lè w poze m kesyon, paske gen moun, anpil moun ki poze m kesyon nan text, nan inbox mwen, yo di m, èske yo dwe fil kat travay sou, si yo gen kat travay I-94 nan men yo, èske yo dwe fil kat travay sou TPS? M di w wi. O, èske kat travay m genyen sou I-94 p ap revoke si m fil kat travay sou TPS? Non. Ou ka gen 2 kat travay, jiska 3, 4 travay menm depandaman de konbyen dosye ou gen anndan imigrasyon. Paske sèl bagay pou mete nan tèt ou, kat travay ki sou I-94 a, kat travay Biden yo, yo pa renouvlab. So si yo ba ou l pou 1 an edmi, yo ba ou l pou 2 zan, yo ba ou l pou 1 an, paske gen moun yo ba li pou 1 an, gen moun yo ba li pou 2 zan, gen moun yo ba li pou plis tan. So, 1 an yo ba ou l oubyen 2 zan yo ba ou l lan, se sèlman specific time sa they give it to you. You can use it on that period of time. You cannot use it any other day or like further down. It cannot be renewed. So si l pa ka renewed, so there's a way. TPS la li menm li renouvlab. So ou dwe fil kat travay sou TPS la tou. Paske imedyatman ou nan travay la, 1 mwa anvan e kat travay ki nan men w lan ekspire, kat travay la ap mande, travay la ap mande w pou pote nouvo dokiman renouvlab ou vini. Men imajine ou menm kounye a la, ki pa gen kat travay, ki pa gen nouvo kat travay, se lè sa a ou pral reyalize ke kat travay TPS ou fini, so kisa w gen pou fè? Menm si pa kat travay TPS la non, e lè sa ou pral verifye kat travay I-94 ou fini, kounye a la ou pral di, oh Bendji, oh Diplo, m bezwen regle kat travay mwen pou yo ka ban mwen l kounye a, paske travay la pral kanpe m. Ok, travay la pral kanpe w, men kat travay la yo pa pral ba ou l nan within one month. E sa fè, ou travay di, ou jere papye w. Konbyen sa ap koute w si w retire 470 dola pou leta pou w fè yon kat travay? Konbyen sa ap koute w si ou retire yon 500 konbyen dola oubyen yon 600 konbyen dola pou w peye tout frè imigrasyon w ak frè biwo w pou w regle afè papye w? Pandansetan, imajine w konbyen kleren w bwè pou mwa a, konbyen fèt w ale, konbyen kado w fè, konbyen tenis w achte ki designer pou wè ki rapò avèk konbyen kòb ou depanse nan rad ou a, avèk konbyen kòb ou ka regle papye w kote ke w ap ka kenbe travay ou, w ap ka achte rad la nenpòt ki lè ankò. Met sa nan tèt ou. Paske gen de bagay pa moun ki pou panse avè l pou ou. Ok? Paske kat travay I-94 a, jan m di an, li pa renouvlab. Kat travay TPS la, li renouvlab. So, si w ap fè TPS, tou fè kat travay avè l. Ou ka deside, wi, ou granmoun. Mwen, m toujou di, ouvriye travay la o gou di mèt. Ok? So, ou ka reziye w, ou fè kat travay, ou fè TPS ou san kat travay. Ou ka toujou reziye w, ou fè TPS ou san, ou pa menm, si w pa menm vle panse a kat travay la menm si w vle, ou granmoun, tout sa w fè bon, paske ou k ap peye afè w. Men sèl sa mwen menm m ka konseye w, lè w fè yon bagay konsa, se tèt ou, ou pa vle wè. Imedyatman yo kanpe w nan travay la, ou dwe, ou pral reyaplike lè yo kanpe w nèt. Èske se sa w vle? Ou granmoun, ou fè sa w vle. Imedyatman, imedyatman ou deside regle afè w, make sure ou met seryozite lakay ou. Ou konnen, ou fokis sou sa w ap fè a, se sa w vle fè, epi ou jere sa w gen pou jere a. Guys, don't forget tap the screen and share the live. Live la ap monte desann, monte desann, li pa vle kanpe anlè. Yeah, so, guys, jan m te di an, live mwen an pa la pou anpil tan. Live mwen an la mezi pou m te enfòme w ke y ap pede chanje lè anndan imigrasyon sou moun ki pase sou fwontyè yo. So, si w pase sou fwontyè, pa gen yon peche, e pa yon peche li ye si w pase sou fwontyè. Ok? Se pa moun ou pa moun si w pase sou fwontyè. W ap chache yon lavi miyò, e mwayen sa w jwenn pou w rantre, ou rantre. Men lè w rantre konsa, li enpòtan tou pou w regle sa w gen pou w regle yo. Paske lavi pa fè kado. Thank you Guy. You Guy Big Boss. Polyvalent. Mwen gen yon chyen Ayiti mwen bezwen rantre pou l vin lopital paske l ap mòde moun san rezon. E doktè ye, ou ka desann al jere sa monchè. Yeah. Yeah. So, lè w pase sou fwontyè a, yo ba w yon dèle pou jere tout bagay ou. Ou di w ap vin fè azil, make sure w fè azil ou. Ou di ou vin kalifye pou TPS, ou ka fè tou lè de. Ok? Paske sa k genyen, nan pil nan nou ki rantre sou fwontyè, m pa kwè koze animal la rive jis Ayiti non. Koze animal la pa rive jis Ayiti. M panse si w ap jere l se Lafrans, li nan lòt peyi sa yo, yes. M pa kwè koze animal la rive jis Ayiti paske m pa kwè animal yo gen ID Ayiti. Bò isi a Etazini, an Ewop, yes, yo gen ID. So, bò, m pa kwè Ayiti gen ID pou yo. Yeah. So, sa ki enpòtan se ke lè nou pase sou fwontyè, lè nou pase sou fwontyè a, nou di n ap vin fè azil, lè n antre, fè azil nou. Nou vin kalifye pou tps, fè tps nou. Ok? Poutèt kisa m di fòk ou fè tps menm si w gen azil, ou fè azil lan, yo ba w kat travay pou 5 an, fine. Bat bravo! Paske se sèl administrasyon ki jere tout bagay sa. Se sèl administrasyon tou ki ba w tout tps sa pandan 4 an lan. Wi, nou dakò a sa e n ap jere l konsa e n bat bravo pou li. Paske nou gen anpil moun ki nan nesesite papye. Men, at the same time, pa pran anyen kòm granted. Papa, menm jan ou tande ou parèt lakay moun nan, menm jan ou parèt lakay moun nan ki di, lè l di konsa, lè, menm jan ou parèt lakay moun nan, moun nan di konsa, oh, oh, fè kòm chez toi. Yes. Fè kòm chez toi. Pa gen pwoblèm. Men pa bliye, lè l di fè kòm chez toi, se fè tankou lakay ou. Men w sonje sèl sa met nan tèt ou, ou pa lakay ou. Ok? Moun sa yo ki gen kat travay 5 an nan men yo a, pou koze an, admi, e pou koze an, pou y al fè ti, azil la. Yo gen yon kat travay 5 an nan men yo a, yo gen yon randevou nan kot, petèt 2025, 2026, 2028. N ap tande m. So, lè w gen randevou kot sa yo konsa, ki sa, ki, kòman l pral jere w? Jij lan deside ke ou fè yon feloni pandan peryòd ou t ap tann azil lan, li di w pa kalifye. Kat travay 5 an nan men w lan, tou fini, tou pèdi. Kat travay 5 an nan men w lan, depi jij la deside ke ou pa kalifye, oubyen w te fè yon fot, oubyen w te fè yon feloni, pandan w sou teritwa, pandan w ap regle afè w lan, ou tou pa kalifye. Sa fè mwen m ri lè moun yo sot Chili, yo sot Brezil, m pa gen pwoblèm a sa. Men m ri lè ou menm lè yo vini isi, yo panse se menm reyalite a. Yo kouri machin jan yo vle, yo di moun se pawòl yo vle, yo goumen a moun yo vle, yo derespekte moun jan yo vle, yo fè lalwa jan yo vle, men yo bliye yon bagay isi, Amerika pa Ayiti, yo ka sou pou nenpòt bagay, pou difamasyon, yo ka sou pou bouch yo, yo ka sou pou nenpòt sa w nenpòt sa w mal jere. Imedyatman ou an altèkasyon avèk leta, ou an altèkasyon ansanm avèk an sistèm jidisyè la, you F. F I F I N I N I. Ou te mèt te gen tps, li revokab, depi se jij la ki deside l. Ou te mèt te gen azil, pa bliye ou gen randevou devan kot, se jij lan k ap di w si azil ou ka kontinye oubyen si l p ap ka kontinye. E bagay Ayisyen pa konnen oubyen lòm nan pa konnen, koze tps la yo ba ou a, yo ba ou l pou w ka rete tann yo pran yon desizyon sou dosye w la. E sa fè tout moun ki pase sou fwontyè, tout moun ki fè tps, ki fè azil, ok, ki la, ki nan dosye imigrasyon, yo gon sèl bagay ki nan men yo. Yo tout rele w azili with authorization, a work authorization. Or pending asylum with work authorization. E de non sa w genyen. Sa vle di ou gon azil ki pending. So, kisa k pending nan? Se an atant de desizyon. Ok? So, azil sa yo, lè yo fè l konsa, yo ba ou l pou ka jwi yon privilèj nan peryòd de tan. So, imedyatman, azil ou an pa verifyab, azil ou an pa gen ase done ladan l, yo di w pa kalifye, tout sa w te genyen sou azil lan fini. Men ka ou menm ki gen yon azil 5 an nan menm, o m gen yon kat travay 5 an nan menm, sa pou m fè kat travay tps la? Pa gen pwoblèm. Toutotan ou poko gen, ou poko tonbe devan lalwa. O m gen yon kat travay 5 an nan menm, m pa bezwen kat travay, m pa bezwen sa. Oubyen moun nan pase l antre sou Biden, o m gen yon kat travay, m gen yon kat travay 2 zan nan menm, so sa pou m fè kat travay la? Ou gen yon kat travay 2 zan nan men w, ou antre an 2023, l ap fini an 2025. Tps la fini an 2026. E tps la renouvlab, kat travay sou Biden nan pa renouvlab. O m ap gentan fè l an 2025. Konbyen tan l ap pran pou jwenn li? Kounye a pa bliye, lè w t ap peye, lè w t ap peye ofis la pou l te fè tps la pou ou, ou te peye l pou on kat, pou ou te peye l pou tps la, ou te ka peye l on sèl kòb la, l ap fè tps la ak tout kat travay la pou ou, on sèl pyè de kou, and then, e ou pa t ap bezwen peye de kòb. Paske lè w al fè tps la konnen ou peye yon kòb pou biwo a paske fò w peye frè biwo. Ok? Men lè apre sa lè w al pase nan kat travay la, ou peye yon lòt frè ankò. Sa vle di ou vin peye 2 frè at the same time. Pou yon sèl dosye. Guys, fò n konprann. Nou travay di pou lajan nou. Oh, m ap fè tps la, bagay sa, poukisa w fè tps? Oh, m kalifye pou tps, m ap fè tps, pa gen pwoblèm. Men an menm tan tou, ou pa kalifye pou ka travay tps la? Mwen te joure yon machann zaboka Ayiti, èske yo ka pran kes la isi? Wè ou menm, m gen pwoblèm avè w wi. Yeah. E, yeah. So sa ki enpòtan, se ke dosye, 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 dosye w ap jere a, make sure ke w jere l byen. Paske imedyatman yo kanpe w, yo kanpe w. Zanmi m bon, ou ka reponn apèl kounye a non. Pou tout moun ki bezwen sèvis Diplo Branding Services yo, se 3 21 947 74 98. Choubè, mete, mete nimewo anba live la pou mwen silvouplè, epi pou m ka pin li. 3 21 947 74 98. 3 21 947 74 98. Yeah. Choubè fè m pèdi pawòl la, mesye. Wi. Pa rele m kounye a, mezanmi, pa rele m kounye a. Thank you. 3 21 947 74 98 pou tout sèvis ou bezwen pran nan Diplo Branding Services. Yeah. So let be back. M di w sa. Ou pa fè kat travay sou li, kat travay w ap fini an 2025, kat travay TPS la li menm li renouvlab. Imedyatman ou fè TPS, ou kalifye pou renouvle ni TPS ou, ni kat travay ou. Sa ka rive tou wi, lè w ap renouvle, lè w ap renouvle, ou renouvle TPS la wi. Ou renouvle kat, ou tou fè kat travay avè l wi. Paske ou gen aksè pou pa fè l avè l. Ou pa oblije fè kat travay la anba l. Ok, se pa yon, se pa yon, se pa yon lòd m pase w pou fè l anba l. Men se yon konsèy m ba ou. Sitou moun ki, moun ki gen kat travay yo, ki pa, ki, ki pa de long dire yo. E ou gon travay nan men w, ou vle travay ou a kenbe w. Paske imedyatman ou antre nan travay la, ou lonje kat travay la bay, yo fè yon dokiman pou ou ki rele W9. So, depi yo fin fè I-9 lan pou ou, so, yo di w ke ou otorize pou travay, men ki nimewo kat travay ki nan men w lan. E tout dosye ou pral mache sou kat travay ki nan men w lan. Ok? So, imedyatman kat travay ki nan men w lan pral ekspire, moun ki nan HR lan, la premye bagay l ap di, kat travay entèl pral ekspire, moun sa pa otorize pou l travay ankò. Kounye a pral kote w, pral di w, eskize m wi, kat travay ou pral fini wi, kisa w ap fè? Èske w ap renouvle l oubyen w ap kenbe? Oubyen èske w ap pote nouvo dokiman ba nou pou nou ka jere w? Kounye a imedyatman ou pa gen, hello, imedyatman ou pa gen, hi Didi. So, imedyatman ou pa gen, ou pa gen dokiman nan men w pou kontinye, yo atè. Imedyatman ou pa gen dokiman nan men w pou kenbe, pou kòmanse, pou kontinye travay, ou atè. Paske isi, sistèm nan pa pral ret tann ou. Men poutan, si w gen kat travay TPS la nan men w, imedyatman ou fè l, ou pa ret nan HR ou di, ah, m te gen kat travay sa, se te sou Biden lè m te fèk antre ki rele HHP a, e make Haitian Humanitarian Parole. Se sou li m te fè l. Ok, pa gen pwoblèm, m bat bravo pou ou. So, men kounye a la, mwen kalifye pou TPS, mwen fè TPS mwen. So, men ki kat travay kounye a m vle itilize. Good. So, la, pa, yo pa ka kanpe w pou yo di w ke ou pa ka, ou pa ka update dosye w lan. Yes, ou ka update li. Lè w fin update li avèk kat travay ki nan men w lan kounye a. Kounye a, kat travay ki nan men w lan, ou pral tra-, ou pral, ou pral kontinye travay avè l. On mwa anvan l fini, y ap di w, ah, mesye oubyen madam, kat travay ou a prèske fini wi, kisa w ap fè? Kounye a la w pral tann, w al di konsa, ok, you know what? Prezidan an di konsa, kat travay yo sipoze renouvle nan tèl, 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 tèl dat. Men kisa k pral genyen? Ok, pa gen pwoblèm. So, w ap pote resi renouvèlman an sèlman ba yo, plis atik ki di ke, ou gen dwa kontinye travay avèk ekstansyon an, w al pote l ba yo, w agrafe l, ou pote l ba yo, y ap kenbe w travay. An atandan, yo voye lòt kat travay la pou ou, ke w ap vini avè l, w ap di, ok, lòt kat travay la vini wi, yo, yo skane l, yo mete l nan sistèm ou, oubyen yo fè kopi l, yo mete l nan, nan, nan dosye w. W ap kontinye travay san pwoblèm. Men kounye a, se, ann di, ann imajine kounye a se kat travay Biden nan men w. Pa gen renouvèlman ladan l, oubyen kat travay I-94 sou fwontyè a, li pa gen renouvèlman ladan l. Sa w pral fè avè l? Kisa w pral fè? Paske travay la ap gentan kanpe li kanpe nèt. So, m vle, m vle aske nou, nou, nou konprann reyalite a, guys. Paske n ap viv nan yon peyi ki pa pou nou. E sitou, tout enfòmasyon k ap pwopaje yo, yo pa pwopaje nan lang. Anpil nan nou konprann anglè, anpil nan nou pale anglè, bat bravo pou nou. Wouzleika. Anpil, anpil nan nou pale anglè, anpil nan nou konprann anglè, anpil nan nou regle, anpil nan nou jere, jere afè e, e, afè e, e anglè nou, nou ka al tradui sou, sou Google, so li enpòtan pou nou, pou nou, pou nou ka jere dosye nou. Ok? So what's best for you, it's make sure you fè, ou fè, At the painting event. Painting event. Oh, I give it to the, I give it to the owner, the one book me. I see who's there. Everything is like, it's at the booker. Moun ki te book mwen an, m ba l tout dokiman, m ba l tout bagay nèt. Oh, in Northeastern. Okay, okay, I see, I see. But you should contact me. You have my number. Why didn't you text me? I should send everything to you. Yeah, I see who's this now. I remember you were with your auntie. Okay, it's pending in this now. How you, wè, w ap pèdi kat mwen. W ap pèdi kat mwen kounye a la, gad kote ou vin kwaze avè m ankò. I can't find the card and also the police. Okay. Yeah. Ou wè, w ap pèdi tout bagay nèt. Anyway, ede m share live la, Leica, it's Leica. So follow me too. I just follow you. So follow me back. Yes, the 321 number, yes. Of course. So, thank you for the follow. Yeah, guys, jan m te di an, live la pa t ap fèt. M pa t ap fè tout tan sa nan live la. E sa fè, m pa t vle monte live granm maten sa pou m t al pale an dosye imigrasyon. M te vle fè yon sèl live aprè midi an. So, oh, anyway, happy belated. Yeah, so aprè midi an ap live around 3:30 to 4. So we will talk about business today because the SBA just informed that there's a loan out right now. Gen yon loan aprè midi an la. So, SBA an fèk lage loan yo pou moun ki gen business yo, depi ou gon LLC, ou son truck driver, ou son on business owner, ou son retail company, whatever business ou gen, there's a loan out by the SBA. So, it'll be good if you would like to enjoy a loan. Ay, se kon pwoblèm. E sa m pral di, nou pral pale plis aprè midi an. Yeah. So, yeah, I just see the text. Yeah, Ayisyen gen pwoblèm depi ou di yo prete lajan, yo gen pwoblèm. Paske yo menm renmen lè y ap ba yo lajan instead of prete lajan. But SBA an ba on lajan avèk on taux d'intérêt de 3 konbyen pousan. So, which is way better than any bank. So, ka prete jiska 60, 50, 60, 160 mil dola. Okay? So, if you need more information, we are here to help. 321-947-7498. Pou tout dosye imigrasyon, pou tout dosye imigrasyon, tax, Diplo Services is here. So it's 321-947-7498. 321-947-7498. 321-947-7498. 321-947-7498. Pou tout sa w bezwen regle ki gen afè a imigrasyon, tax, government benefits, business drafting and business plan, okay, translation services, social media manager, you would like to create or build a website for your business. So check us out. Alright? So sa ki pi enpòtan se jwi privilèj ki gen pou jwi yo e pa kite anyen pase odela. Ok? So, here we are. Diplo Bonne Services. And guys, se te yon plezi pou m te avè nou maten an. E m pral kite nou. N ap rewè ankò a 3 zè edmi, 4 è pou plis enfòmasyon. So guys, se te yon plezi. M kontan wè nou. E pita n ap tann nou. Pa bliye 3 zè edmi, 4 è. Mete alam nou. Nou pral pale biznis, nou pral pale lajan. Ok? Thank you.